Anie Alerte toujou kontinye ap chante yo pè zile. Anie Alerte toujou ap voye ti pwen l anba anba. Malgre gen fanatik li yo ki pa fin dakò ak sa, malgre nou konnen nan kesyon bif sa ki kote li te vle mennen Anie Alerte, pa rapò Anie Alerte te prèske rive yon lè, kòmsi m te ka di li te parèt yon fason deregle, paske gen anpil moun ki te gentan ap leve nan kò Anie Alerte pou yo te demegri l yon fason, paske lè yo t ap pale sou kesyon li te bouje sou afè viktim, sou kesyon pitit li te pran, konbyen pitit, konbyen mari li te pase, li te, lè l t ap esplike ke l te marye sesi sela, kòmsi li te gen pawòl li t ap di ke li pa t dwe moun jan de pawòl sa yo. Ebyen nan rezon ke l te kòmanse ap di moun yo sa ke l pa t merite di moun yo, ebyen fè Anie Alerte te kòmanse gen feblès nan wout ke l gen pou l fè. Ebyen, Anie Alerte li menm li repliye nan jan de dosye sa yo, li kontinye ap bouje ansanm avèk ekip li. Ebyen, nan videyo sa nou vin kite w tou kout avèk yon ti kal an dirèk ke Anie Alerte t ap jwe ansanm avèk djaz lan, kote ke l te kontinye ap chante Yo Pè Zile. M swete ke w rete pou tande kijan djaz la ap sonnen, kòman djaz la ap bouje. Epi wa kite kòmantè w si w se fanatik Anie Alerte, paske nou kapab di 2025 an 2026 la, nou kapab di pa gen 2 ni 3. E djaz ki parèt yon ti jan plis sou je pandan m ap pale avè w la, nan medam yo espesyalman, se Anie Alerte. Apre sa, nou pa menm bezwen pale de Bedjine, nou konnen ki sa k Bedjine nan deja, nou konnen, e daprè enfòmasyon, daprè fanatik Bedjine, daprè anpil e youtubè e anpil animatè tou, nou konnen gen anpil moun ki vle di, ki di anpil nan medam yo, y ap kouri pou yo kapab jwenn Bedjine espesyalman, paske Bedjine, kòmsi m ta di w, li nan yon nivel ke tout moun ta renmen ladan l. Alò, n ap tann ou pou w kòmante, pou di nou èske se vre. Men gen moun tou ki di gen ti difikilte bò kote Bedjine, li te kapab vale tèren plis, men malerezman, pwoblèm vwayaj, peyi Dayiti pa bon, moun yo pa ka vwayaje, espesyalman ekip Duo a pa ka vwayaje menm jan lòt djaz yo ap vwayaje moute desann. Nou wè Anie Alerte li menm li Ayiti, li toupatou nan mond lan prèske, ebyen sa vin pèmèt ke gen yon avantaj anplis de vizibilite. Ok, paske Bedjine espesyalman se sèl nan entènasyonal la l ap frape, vin pèmèt gen ti bagay ke ki pou ta fèt bò kot djaz la li pa ka fèt. Alò nou konnen gen preparasyon k ap fèt pou yon chanjman Ayiti, pou yon lòt Ayiti. A chak lè nou pran sant yon 7 fevriye, yon ane ki chanje, nou toujou kwè ke kapab gen yon chanjman. Espesyalman nou pa rantre nan politik, men pou moman sa nou wè Ayiti cho kwè vè lanp, kote ke anpil moun ap tann yon chanjman de pouvwa, espesyalman kriminèl sa yo ki nan tèt peyi a, yo p ap regle anyen. Anpil moun ta renmen pou prezans nèg sa yo pa egziste ankò nan peyi Dayiti, menm lè yo pa konnen anba kiyès yo pral pran, men gen anpil pwoklamasyon k ap fèt bò kote kòmandan Guy Philippe espesyalman, nou konnen. E pèp la te reklame komisè Muscadin, Muscadin li menm li vini l voye vant li devan pèp la. Pèp la wè malgre pouvwa an plas sa a pa ba yo valè, nan masak k ap fèt bò kote bandi, 100 moun, 200 moun ap mouri. Pouvwa an plas la pa janm pran valè moun yo an pozisyon pou l ta fè yon tweet menm pou l ta di kisa l ap pran kòm pozisyon pou kont sa k ap fèt. Ebyen komisè Muscadin li menm li parèt a tout kò l, li fè konnen ke e ansanm avèk pouvwa sa a li menm l ap mache. E aprè tout plizyè depatman te pwoklame komisè Muscadin, ebyen l te soti avèk jan de detay sa yo vin montre w ke se youn nan lidè, nou kapab di, èske nou kapab di komisè Muscadin yon lidè? Non. Nou kapab di se youn nan sitwayen leta peyi Dayiti, petèt k ap fè yon travay an menm tan, li pa konn jan pou l pale. Ok, la mwen menm se vant li l te voye paske li di l ap travay avèk leta ki se CPT an. Kote ke CPT sa, aprè l fin monte nan peyi Dayiti, masak sou masak, santèn moun ap mouri Pon Sonde, santèn moun ap mouri bò Mikanò, tout kote nan peyi Dayiti se kadav malere malèrèz k ap konte. E plis ankò nou konnen ki kantite dega k ap fèt sou frè nou sè nou yo kay vwazen an, yo pa janm di anyen. Sa vin montre w ke komisè Muscadin li menm, li pa gen sa k rele lejitimite vre popilè bò kot pèp la ankò. Ok, aprè deklarasyon sa, m rete kwè pèp la ki pa ti sousou, ki pa visye, ki pa achtè figi, m rete kwè yo ta sipoze wè ke komisè Muscadin li menm, li gon djòb ke l ap fè. Ok, djòb Muscadin se jis jan l kanpe nan nip peyi an, pèsòn moun pa ka di l mal kanpe, wi, li tabli sekirite, e li gen nip lan, espesyalman nou konnen majorite antreprenè yo milyonè ki gen biznis nan zòn sa, yo pa t ap janm kite komisè Muscadin avanse nan yon lòt fason pou l kapab kite nip lan nan sans sa. Men li gen yon lòt jan tou l te ka pale. Alò nou p ap rantre nan politik, nou pral kite w tande Annie Alerte espesyalman a ekip li. Prepare w pou w abòne si toutfwa w poko fè sa, pataje, kite yon kòmantè pou nou. N ap chèche plis enfòmasyon pou n vin pataje ansanm avè w. Alò yo di djab sa, se zye a bòz ki fè l mache. M pa wè si kò la titile la. Ann ale! Konpa, zile, chante! Chante pi fò, chante zile. Yon jou ki konn chante yo fache. Woy! Yo di nou pi bèl fanm yo pa vre vre. Woy! Woy! Gen de bagay ki bon fanm, li ka make. Eksperyans ou fè nan lavi, gen bagay ou pa ka bliye. Gen de bagay ki bon, li ka make ti pa li a. Eksperyans ou fè nan lavi, gen bagay ou pa ka. Se konsa, tout bagay yo te pase bò kote Zile e bò kote Annie Alerte, nou wè kijan l kanpe, kijan l t ap pèfòme e.